Paske show a, se mwen menm avèk Jerry ki te gen mwens followers. Se nou menm ki pa gen anpil moun nan TikTok, se nou menm ki pa gen anpil moun nan IG. E Facebook la li menm m pa gen sa menm, m pa gen Facebook. Sa vle di la show a itil mwen anpil. Show sa, se yon show ki itil mwen amò. Ou konprann? Ki itil mwen amò, m mèt kòmsi, yo mèt te bay 3 moun chanpyon sou mwen, 3 moun fè, 3, premye a fè 100 000 dola, dezyèm nan fè 100 000 dola, twazyèm nan fè 100 000 dola, m pa t ap janm gen pwoblèm, paske mwen menm, show a ban m plis ke 100 000 dola, li fè tout on pakèt moun, on pakèt milyonè ki la, on pakèt moun fòme ki la, on pakèt moun ki respekte moun. Ou ka gen kòb, ou pa ka achte lanmou. Men show a ban m lanmou, li fè tout moun apresye dyab la. No tchipi tchapa, tout erè pou mèt erè, si samdi a pa ka fèt, ke l fini pa dimanch san mande konsèy. Sa vle di la mwen menm, nou gentan avè m deja mezanmi. Nan jou yo la m ap lage bèl mizik a tout videyo pou nou. Sa e di la Èvè Jan mezanmi ret sou pòs nou pran zikòs nou pase dyab la pral nan lari. Dyab la pral nan lari timoun, dyab la pral nan lari nou mèt fè m konfyans. Pa enfo fraz ki pral fèt nan bèl sijè menm. Epi timoun, sa m ta renmen, m mande padon. Timoun, wè si m al jwe yon pwogram mwen wè medam yo kanpe yo pa vin di hi daddy timoun, m pap jwe ankò.